Yo, sa gen menm? Monchè, bagay yo vin di nan moman la wi papa. Nan moman bagay yo di vre papa. Yo, moun pa ka manje frè m. Grangou vle tiye moun papa. Bon mwen menm frè m. Bon mwen m pa konn kisa m ta fè papa. Li pa fò m leve menm, menm yon dola m pa gen nan mouda m menm m achte yon pate non papa. Gen defwa menm, m pa anyen menm. Ah, pa anyen. Yo bon m di w yon bagay frè m. Bagay Ti Maken non pa janm di mwen non papa, m konnen w te gen pwoblèm a misye papa. Monchè m fin ak misye nèt lòt jou menm. Kòman? Bon m di w yon bagay menm. Lòt jou pandan m ap mache konsa menm, misye kontre avè m. Misye bat li met men nan kòlèt mwen papa. Sa w fè misye? M te gen kouto sou mwen. Ah papa, kanpe la. Pa di m, pa di m, pa di m misye kraze w papa. M fè misye 3 kout kouto nan je. Sa w konnen misye fè menm? Oh! Sa vle di w pete je l? Sa w konnen misye fè apre? E lakay pou pa janm plent lakay la wi. Fè misye 3 kout kouto, sa vle di w pete je misye, misye lakay w y pote plent. Y pote plent. Monchè, sa poko anyen non frè m. Ou konnen m te malad. Wi, m konnen w te malad. M te gen m te fè operasyon papa. Wi. Monchè, pandan m al lopital la frè m. Doktè a pral fè operasyon pou mwen. Telefòn mwen te nan pòch mwen, m rale telefòn mwen, m mete sou kabann nan bòdè. Pandan telefòn nan sou kabann nan, epi, m pa konnen sa k ap pase menm. Doktè a fin opere m frè m. Li voye m lakay mwen. E m rive pandan m kouche menm. M gen yon telefòn ap sonnen papa. M ap chache m pa ka wè telefòn nan menm. Se telefòn nan anndan vant mwen papa. E apre sa w fè? M resevwa apèl la monchè.